Men kòman nou fè bagay yo. Nou t al lekòl nou menm nou se nèg ki renmen challenge. Ou la, m kite yon 16 ba pou misye, tag ti dal. Ou tande? Pou m moutre l sa ki dope boy, sa ki fè Xanax, tèt nan gyèt, e cash pou genyen pou fè sa. E pa tann lè yon ti bòs voye cash pou ou pou viv sèlman. Ou la, nou menm nou te gentan gen yon vi deja. Nou te gen paran nou deja, ti mawozo, mawozo sa pou li. Si l vle la vin pran l. Si l vle la vin pran l. Ou tande? Ou tande menn, 16 ba. Epi depi li pa gon sijè nòmal tou. Li pa sou mizik ou a. Li pa sou mizik mwen an tou, m tou di l sa. Ou tande? Epi si l vle m ap peye l tou, dak. M pa nan vin fè biz avèk cash paske mwen menm cash pa m nan pou m spend nan l ret nan bous mwen. Ou la? M pa al pran sou kanè. Ti snitch nigga, ou pa menm konn kòman pou mennen atis menm. Boukan! Sa w konn nan atis? Fo anglè. Bay vin zòzò, vin fè plake bay gason. Kon ou dal gason k ap gade w, w ap vin fè plake ba yo. Sa k gen la? Pa vin fistre, just paske w wè ou te gen yon bòs, bòs ou an renmen m, li spend yon cash. E paske ou pa gen valè sa ankò, valè w la ekspire, boukan. You ain't shit, nigga. Anyway, pa vin bay, vin fè grimas, vin tankou yon petas. M pa renmen a mennaj ou, man. Hein, ou tankou yon pussy, nigga. M pa renmen a mennaj ou, nigga. Don't fuck with me, nigga. Don't mess, nigga. Don't mess, nigga. Bif pa m nan dag. Kòm w ap zòzò, w ap di bagay. Oh, nèg sa e respè n te konn gen avè yo. Ou te, lè w te bezwen kòmsi pran ti prime sou, antanke ti boukan, ou te konn ap pran pòz fè ti pwogram ou bagay, ou konprann? Hey, they know the vibe. Yo konnen nou deja. So, ou wè ou vin tou piti nan endistri an, konsa ou gentan ap met mès. Ou gentan ap fè mès. Ou konprann? Pandan e nou ki pè, e nou ki pè nan legliz lan. E nou k pou ta fè w pè nan legliz lan, ou gentan ap met mès. Ou konprann? Nan ti sistèm konsa, e. Nan ti sistèm konsa, e. Ou pa konprann, nan ti sistèm tou piti konsa. Ou kwè ou woule yon Lamborghini truck, mawozo. Boukan Sendomeng. La sèlman pou pull up. Mawozo. In the competition. Gad syèl la avè m. Ou pa wè jan m ap fonksyone nan nati an? Ou pa wè? Salòp. Shout out tout.